te anviwon 9 è nan maten, yon gwoup jenn gason kanpe pye atè, san gan, nan kafou riyèl Estime a, ak pikwa, fouch, rato ak pèl yo kenbe nan men yo pou lanse operasyon debarase fatra nan premye sikonskripsyon Pòtoprens lan. Nan kad operasyon sa, divès moun pwofite manifeste kontantman yo pou inisyativ komite fatra riyèl Pyè Batis òganize pou al debouche kannal yo, yon fason pou anpeche dlo a kontinye fè menm dega yo. 6 è nan maten nou kòmanse l e jiskaprezan n ap frape, donk nou la, nou poko konn pou kilè nou la. Nou konte a yon lè ki pa endi, vè 4 è konsa nou ka kanpe. Nou deside netwaye tout zòn nan, men nou pa gen materyèl vrèman pou nou netwaye zòn nan. Pran yon pèl, yon grenn rato, yon grenn pikwa. M byen kontan netwayaj la paske nou gen pwoblèm anpil. N ap achte bale. On ti seren lapli tonbe, men fatra a sot depi nan ri lekòl nasyonal la, gon koridò pa andedan nan, yo fè kay koridò a, yo vide fatra. Pa gen yon moun anwo a konsekitivman ki pa jete fatra nan rigòl la. Nou gen dwa ta la. Epi yo pran pèl, y ap pouse fatra ban nou. Lè y ap pouse fatra ban nou, nou menm n ap rele anmwe, nou di nou pa kapab, nou pa ka sipòte kòz la, yo di yo menm yo pa ka sipòte l tou. E lè lapli vini, nou oblije sòti nan lapli pou nou pouse l desann. Lè pa gen lapli, yo pran l, yo pouse l desann ban nou. E nou, anwo yo sòti. Yo sòti anwo, yo vini, yo rete la. Kounye a, lè l vin rete la devan nou, nou pa ka sipòte l, nou oblije pran lapèl, nou boure l anba pon an, kote w wè pon an ye a la, oswa si nou pa boure l anba pon an, nou desann ni anba nèt. Paske leswa la, men chanm kay la la, nou pa ka sipòte avèk malengren. Ou monte anlè, ou pale avè yo kanpe, yo salanbo a betiz. Sitwayen sa se youn pami notab k ap viv nan zòn Riyèl Estime depi lane 49. L ap esplike byenfonde kominote a. Lè lapli ap vini la, m gen dwa di w, di m ba 9 è, m leve. Sof si m gentan dòmi deja, mwen pa pe leve. Men pou vi ke zye m te gentan klè deja, fò m leve pou m gade volim fatra k ap desann la nan rigòl la ki pa bon. E mwen menm, te gen yon konpayi k ap fè wout anba, k ap fè rigòl anba, k ap kanalize. E pandan l kanalize plizyè kote, lè l rive bò isi a, yo te gentan nimewote, yon ti vye kòm yon bagay make. W ap wè yon ti ekri, se yon ti ekriti vè ki pa latè a la. W ap wè l pa latè, bò ti fèy zanmann nan. Te gen yon klou la, m kwè, yo te mezire li, yo te fè lajè l, yon mak ki sot kote w wè pye l la, rive nan mitan sa. Yo t ap bay rigòl la plis lajè la. Parapò a miray sa ki vin antre sou wout. Miray la e pa plas la li, men yo vin antre l plis nan mitan wout la ki fè l vin fè depandans sa. Men se wout la, se tou dwat e pa ale. Sepandan, konpayi an vin kanpe. Ò, yo te gentan voye dè delege, yo te pran kontak ansanm avèk nou. Ò, yo te voye nou al nan biwo a ki egzakteman nan zòn Kriswa, nan enpas, wout ki pase desann dèyè do Kriswa k al parèt sou Boudon. Ou raple w depi kilè w ap viv nan zòn sa? Oh, ret bò isi a la. Se bò isi a m grandi. Papa m ret bò isi a depi 1949. Lè nou rantre la, se rak bwa sèlman ki te la. Atèl pwen ke lè nou vin ret la nan kay la, se te kay la pa t fèt konsa. Tout moun te konnen, yo di nou vin ret nan rak bwa, li pa t ap bon pou nou. Men, nou rete, nou te rete sou kont Bondye. Ofiramezi, moun vin ap rete, moun ap vini, moun ap vini. Epi, men jan sa vin ye kounye a la. Depi anba isi, tout kote w ap gade kay lòt bò a, tout bò isi w ap gade lòt bò, se rak bwa nèt. M kanpe la, m ap gad tout lòt bò a, e se rak bwa. Riyèl Nazon fèk devan nou. Ou travèse sot sou Lali, sòti sou Dèlma. Riyèl Nazon fèk devan. Tout bagay vin sanse bloke. Dayè, te gon wout ki fèt anba la, dèyè a la. Pase, wout la te sipoze moute, paske se li ki sou kadas. Wout w ap esplike a la, kote li kòmanse, ki kote la? Li kòmanse egzakteman. Se Pyè Batis anba la. E pas, non. Pyè Batis sou dwat, Pwospè konsa. Ok. Se Pwospè. Li sot nan Pwospè. Li monte, li desann nan Pwospè, li monte la. Monte pou al fè Plato. Egzakteman. Epi an menm tan, sot nan Pwospè tou, li monte pou vin Ribayè. An sòtan Ribayè, w ap pran bò lekòl OACT a e w ap janbe pou al pran riyèl Non Alix. Abitan sa yo fè apèl ak solidarite tout otorite konsène yo, yon mannyè pou materyalize operasyon sila a, selon yo ki merite apui majistra enterimè komin nan, mesye Luckson Janvier, epi rakonte tout kalvè fatra ak dlo sa pote ba yo. Dlo a lè lapli tonbe, fatra yo ale. Pon ki sou Pwospè la, se 2 pon k la kounye a la. Gen youn ki vin bay pwoblèm ki bouche, yo vin fè yon dezyèm pon, se li k vin bay pwoblèm nan. Donk, lè pou nèg yo netwaye l, fòk nèg yo rantre anba l pou l debouche sou kanal. Sa p fè wout la, fòk nèg yo rantre anba l pou yo netwaye, pou l debouche sou kanal la. E anba l nèg yo konn antre. Mwen menm, mwen antre anba l. Manèl antre anba l. Jaki antre anba l. Plizyè lòt moun antre anba l, nou netwaye l. Men aprè l retounen menm jan. Dirèkteman, mwen menm pèsonèlman, m ap Kabesa ansanm avèk majistra Luckson Janvier. Majistra Luckson Janvier, se pa yon fon m konnen l genyen dirèkteman non, men li gen diferan tip de kamarad, zanmi ke li genyen ki Wo grade la eseye pale avè yo nan zòrèy, kòmsi se te yon demand li t ap fè prive, pèsonèl a lakay li, wè si l ka fè l pou nou, menm ki lameri pa ka ba nou l jan pou l ba nou tout sa n bezwen an. Paralèlman ak pwoblèm fatra ak dlo yo, abitan yo kontinye deplore fason responsab nan DINEPA yo pa janm vire je gade yo depi byen lontan sa. Depi 2 zan, nou pa janm jwenn dlo, se gen bon, men pa pwoblèm. Se pa Bondye k voye lapli pou nou, pou n jwenn ti dlo lapli pou n fè rezèv nan rezèvwa nan dwoum, e lè l fini, n a mache kote w wè gen tòl la, gon rezèvwa k fè sa k ap bay yo nan lari. Bon, 2 dola, 2 dola yo fè n peye bokit la. Men gen defwa si se pa la, ou monte pi wo a la, apre sa si ou pa jwenn li la, ou monte nan lari deyò. Alò ou wè kò w ap sòti deja, ou a de bokit, ou depoze menm. Jean Valdonel Constant, Radio Megastar.